To fall in love. Tonbe damou. Anna falls in love with her new classmate. Ana tonbe damou avèk nouvo kamarad klas li. To be in love with someone. Renmen oubyen damou avèk yon moun. I'm in love with my wife. Mwen renmen madanm mwen oubyen mwen damou madanm mwen. Puppy love. Ekspresyon sa a itilize pou de jèn timoun ki damou, ki se yon lanmou jwèt, paske lanmou sa a, li pa janm dire pou lontan. Paske tout tan yo ap grandi, yo ka chanje lide yo, yo vin separe, yo ka vin separe avèk yo youn lòt. Kòm egzanp. The relationship between Antoine and Tanya didn't last long because it was just puppy love. Relasyon antre Antoine avèk Tanya pa t dire lontan paske se te jis yon lanmou jwèt, yon ti lanmou adolesan, sa vle di yon lanmou antre soti. Love is blind. L'amour est aveugle. If Jenny falls in love with Thomas, then love is truly blind. Si Jenny tonbe damou pou Thomas, ebyen lanmou vrèman avèg. Blinded by love. Aveuglé par l'amour. Love is blind, blinded by love, ekspresyon sa yo itilize pou fè santi ke tèl moun pa ta dwe renmen tèl moun akoz de eta li oubyen kondisyon li, men malgre sa, li toujou renmen l paske lanmou an pa gade sou fot, sou erè oubyen eta ou kondisyon moun nan. Se sa ki fè yo di, l'amour est aveugle oubyen aveuglé par l'amour. Love is blind or blinded by love. She doesn't know anything. She's blinded by love. Li pa konn anyen, lanmou avègle l oubyen lanmou rann li avèg. To make love. Fè lanmou. He wanted to make love to his wife, but she didn't want to. Li te vle fè lanmou ak madanm li, men li pa t vle. To fall out of love. Lè w sispann damou oubyen pa renmen yon moun ankò. They broke up because they both fell out of love. Yo te kite paske yo tou de te sispann damou, yo te sispann renmen yo youn lòt. Love is a battlefield. Ekspresyon sa a itilize pou fè santi ke lanmou toujou genyen dè wo e dè ba ladan l. Sa vle di kapab toujou gen ti pwoblèm antre de moun ki damou yo. Everyone should admit that love is truly a battlefield. Tout moun ta dwe admèt ke lanmou se vrèman yon teren de konfli. Sa vle di, tout moun ta dwe admèt ke toujou gen ti pwoblèm nan lanmou. Lovesick. Malad akoz de lanmou. Ekspresyon sa a itilize pou fè santi lè yon moun renmen yon lòt men li pa gen aksè avèk moun nan, swa moun nan kite l, moun nan pa avè l, oubyen moun nan pa menm otou de li. Li sitèlman ap panse a moun nan, li sitèlman damou li, li vin malad. After his wife left, he became lovesick. Apre madanm li te fin kite l ale oubyen pati, li te tou gen maladi damou. Love struck. Lè ou love struck, se lè lanmou an parèt sou ou trè soudènman, tankou yon kout loray, li parèt avèk entansite. Sa vin rann ou damou pwofondeman e ou pa panse avèk lòt bagay, ni lòt moun eksèpte moun sa a ou renmen an. Sa vle di, se li ki domine lespri w nètale. Lè sa a, ou love struck. Ever since Juliana met Marcus, she's been love struck and unable to control her feelings when he's around. Depi Juliana fin rankontre ak Marcus, li tonbe damou pwofondeman e li pa ka kontwole tèt li lè l bò kote l. Love at first sight. Lè w tonbe damou pou yon moun depi premye fwa ou wè l oubyen rankontre l. He fell in love the first time he saw her. So it was love at first sight. Li te tonbe damou depi premye fwa l te wè l la. Ebyen, se te yon lanmou au premier regard. I love you with all my heart. Mwen renmen w ak tout kè m. I won't let you go because I love you with all my heart. Mwen p ap kite w ale paske mwen renmen w avèk tout kè m. I don't love you anymore. Mwen pa renmen w ankò. I still love you. Mwen toujou renmen w. I'm in love with you. Mwen renmen w. Mwen damou w. Falling head over heels in love. Eksperimante yon lanmou ki pwofon, ki reyèl, ki vrè e ki sanzatann oubyen inatandi pou yon moun. They have fallen head over heels in love. Yo tonbe damou pwofondeman e reyèlman san yo pa t atann sa. Tough love. Nou itilize tèm sa pou lè ou trè strik anvè yon moun ou renmen. Sa vle di ou pa trete l avèk twòp tandrès e afeksyon. Ou trete l trè di paske ou ta renmen wè se yon moun ki mye disipline e ki gen yon konpòteman meyè. Tèm tough love la, li plis itilize pou yon fanmi oubyen yon zanmi. Se kòmsi yon timoun w ap elve, ou pa vle l gen move konpòteman, ou oblije trè strik avè l, ou trete l trè di, men poutan avèk amou. Sarah uses tough love to discipline her children. Sara itilize yon lanmou di oubyen yon teknik ki trè di pou l kapab disipline timoun li yo. Lovey-dovey. Trè afektye ou womantik. Ekspresyon sa a osi itilize pou fè santi lè moun fè eksè nan lanmou. Pa egzanp, de moun ki damou yo toujou ap touche yo youn lòt an piblik kote tout moun ka wè, oubyen yo toujou ap pale de ti pawòl damou, se kòmsi y ap fè show off, jan moun yo te kapab di. Moun sa yo, yo lovey-dovey. Maria is jealous of the lovey-dovey couple. Maria jalou de koup ki trè womantik lan oubyen koup ki trè afektye an. Pa bliye lè yon koup lovey-dovey se lè yon koup ki toujou ap fè wè an piblik. Sa vle di yo toujou ap demontre lanmou yo, santiman yo oubyen afeksyon yo anvè youn lòt nan piblik atravè de ti pawòl damou, de jès damou, etc, etc. Lè Maria wè koup la ap fè jan de aksyon sa yo, li fè jalou. Love of my life. L'amour de ma vie se yon ekspresyon pou montre oubyen pou fè santi ke tèl moun se meyè match pou ou menm, oubyen se moun sa ou vle pase tout rès vi w avè l. Kòm egzanp. It took Alan 2 years to realize that Jane is the love of his life. Sa te pran Alan 2 zan pou l reyalize ke Jane se te moun pa l la, oubyen l'amour de sa vie. Love will find a way. L'amour trouvera un moyen. Lanmou ap toujou jwenn yon fason oubyen yon mwayen pou sa mache. Sa vle di, de moun ki renmen yo youn lòt ka gen anpil difikilte ki rann relasyon an pa ka mache oubyen relasyon an pa posib. Men si toutfwa yo renmen yo youn lòt tout bon vre, y ap toujou jwenn yon mwayen pou rann sa posib. Nan yon lòt videyo, n ap pote lòt ekspresyon pou ou ki ap ka ede w konprann lanmou ann anglè, ki ap ka ede w eksprime tèt ou oubyen pale de lanmou an anglè pi byen. Rete branche pou pa rate videyo sa. Mèsi paske w t ap gade. Si toutfwa ou poko abòne avèk chanèl la, abòne pou ka toujou jwenn videyo n ap lage yo. Pataje videyo yo, like e kite yon kòmantè pou nou. Merci, à la prochaine!